ki pa t vle chita ansanm avèk Jovenel Moïse ki siyen akò e mesye Ariel Henry an. M ta renmen konnen èske mesye Ariel Henry se yon lòt moun ki te nome l oubyen si se menm prezidan ke Mèt André Michel pa t vle chita avè l sou okenn pwen ki pa t vle chita menm pandan 4 mwa peyi lòk lan, Mèt André Michel pa t vle chita ansanm avèk prezidan an pou yo te jwenn yon konsansis pou sòti peyi an nan kriz ke yo te ye a. Poutan mwen wè Mèt André Michel prese siyen akò pou Ariel Henry a, m ta renmen konnen kote Ariel Henry sòti kiyès ki nome l. Bèl kesyon. Bèl kesyon, m ap reponn ou. Premyèman, se pa André Michel, il faut pas personnaliser le débat, c'est le secteur démocratique et populaire. E la, se pa vrèman pou sa m vini nan konferans jodi a. Tout compte fait, Jovenel Moïse était un assassin. Jovenel Moïse était un chef de gang, c'était un criminel. Pa gen anyen ki t ap fè m chita avè l. Ariel Henry, jusqu'à preuve du contraire, se yon medsen, c'est un professionnel, 71 ans, li gen plis ke 40 ans depi l medsen, m poko janm tande l nan masak Lasalin, li poko nan masak Bèlè, li pa nan masak Site Solèy, nou estime nou kapab chita avèk li. Hein? Men poutan non l site. Bon, ou pa bezwen, bon, si yo, anben m ap di w sa, ou menm, si yo site non yon moun nan asasina Jovenel Moïse, ou gen dwa chwazi pa chita avè l. Men mwen menm, m ka chita avè l. Bon, jan konfrè m yo di l deja, Mèt Arnel Rémy, Mèt Maisonneuve, e konferans de près sa, se yon konferans de près ki konsakre o dosye dè prizonye politik e nou pa ta kapab pa di de mo sou klima ensekirite k ap kraze peyi a. E rapidman, nou dwa fè la demarkasyon, se le citoyen ki è la, l'avocat qui est là. Se pa le porte-parole du secteur démocratique et populaire. E dabò, nan kesyon ensekirite a, nou konstate yon remonte du climat d'insécurité à Port-au-Prince. Yon remonte des actes de kidnapping à Port-au-Prince. E nou tout nou konnen ke notre pays Haïti a été gangstérisé pendant les 10 dernières années. PHTKiste, Joveneliste, yo tout Martelly, Jovenel Moïse, la politique qu'ils ont appliquée dans ce pays pendant les 10 dernières années, c'était une politique criminelle. Se te itilize gang yo pou pran kontwòl katye popilè. Nou tout nou konnen se Jovenel ki te fè Jenèf. Bon, ou pa pale mal de moun ki mouri, men fo toujou dire la vérité. Sa vle di kisa? Sa n ap viv la jodi a, se la résultante de la politique criminelle qui a été menée dans ce pays par l'équipe PHTK et alliés. Et jodi a, nous demandons que des changements puissent se réaliser au niveau du leadership de la police nationale d'Haïti. Opozisyon pa m kòm sitwayen, pou nou kòm sitwayen, pou nou kòm avoka, li evidan ke le leadership de la police nationale d'Haïti a failli à sa mission de garantir l'ordre public. M pa gen okenn pwoblèm avèk mesye Léon Charles. Dayè, je ne le connais même pas. M poko janm rankontre l on jou nan vi m. M pa ta ka gen pwoblèm pèsonèl avèk li. Men la vérité, c'est que ça fait un bon bout de temps, depuis qu'il dirige l'institution policière, il a totalement failli. Il n'a pas pu mettre de l'ordre dans la cité. Il n'a pas pu protéger les citoyens. Dayè, menm Jovenel Moïse, li pa t ka pwoteje. E depi lè sa, an prensip, il aurait dû donner sa démission. Parce que un chef de la police qui n'arrive pas à protéger le président, même s'il est un président de facto, c'est un chef de la police qui ne peut protéger personne. Si Léon Charles pa t ka pwoteje Jovenel Moïse, e pa mwen menm avèk ou li pral pwoteje. Bref, il faut des changements au niveau du leadership de la police nationale d'Haïti et monsieur Ariel Henry, Premier ministre, doit assumer ses responsabilités. D'ailleurs, l'accord du 11 septembre 2011, 2021 pour une gouvernance apaisée dit très clairement fòk genyen de chanjman, fòk gen twalèt, fòk gen kout bale ki fèt au plus haut niveau de la police nationale d'Haïti, ke yo pran responsabilite nou. Nou kondane sa k ap pase a, paske peyi a pran an otaj, et des groupes criminels qui ont toujours été et qui sont encore à la solde de cette équipe qui a dirigé le pays pendant 10 ans, qui continue de créer le chaos dans ce pays. Il faut mettre de l'ordre, e m pral di nou yon bagay, pi gwo mal ki ta rive peyi Dayiti, se si se menm moun sa yo ki vin repran pouvwa a ankò. Sa vle di si kounye a yo genyen pwochèn eleksyon k ap gen pou fèt yo, si peyi a gen 1000 chèf gang, 1000 asasen, 1000 kriminèl, l ap miltipliye pa 100, sètadi n ap gen 100 000. Voilà la responsabilité de la population. En ce qui concerne le dossier des prisonniers politiques, e nou tout nou konnen Mèt Arnel Rémy-Tille, Mèt Maisonneuve Sautile, il y avait des obstacles sur le chemin de la libération des prisonniers politiques. Malgre tout efò Mèt Maisonneuve fè, Mèt Arnel Rémy fè, malgre tout efò Mèt Caleb Jean Baptiste fè, malgre tout efò Mèt Camille Leblanc fè, Mèt Palvin, tout lòt avoka yo fè, yo pa t janm kapab rive libere prizonye politik yo. Paske, quand vous intentez une action en habeas corpus, la Constitution dit très clairement que le doyen décide sur les conclusions du commissaire du gouvernement. Otomatikman, komisè gouvènman an pa vini, sa vle di aksyon nan pa gen okenn chans pou l abouti. Et c'est ce qui s'est passé avec les différents dossiers, kit se dosye Abelson Bonègue, kit se dosye Arnel Bélizaire, Killick, Babas, dosye Enalco 3, etc. On n'a pas pu obtenir les résultats escomptés parce qu'il y avait des obstacles. Claude Bedford était là au parquet de Port-au-Prince. Rockfeller Vincent était là comme ministre de la Justice. Avec l'accord que nous avons signé, nous disons que les obstacles politiques, en principe, ont été levés. Et demain, dossier Courtois, dossier Abelson Gros-Nègre, il a passé devant Bernard Saint-Vil. Et je demande à Maître Bernard Saint-Vil, doyen du tribunal de première instance de Port-au-Prince, d'assumer ses responsabilités. De comprendre, kit se Renald Courtois, ce policier ke yo te arete injustement, illégalement, kit se Abelson Gros-Nègre, ce sont des prisonniers politiques. Il est venu le temps de les mettre en liberté. Et la première responsabilité de ce gouvernement, c'est de faciliter l'évacuation des dossiers des différents prisonniers politiques. Il y a aussi une interdiction de départ qui a été prise par Jovenel Moïse contre Maître Joseph Mécène Jean-Louis, le juge le plus ancien à la Cour de cassation. Ce dossier sera plaidé par devant le doyen d'ici mercredi. Là encore, le doyen aura assumé ses responsabilités. Gen dosye prizonye politik ki nan kou dapèl. Arnel Bélizaire, Philippe, Joanel Paul, e Garry Philémon et consorts, dosye sa a, n ap avanse avèk li. Maten an, m pale avèk Mèt Camille Leblanc, ki è, m kapab di w, ki gen plis eksperyans nan mitan nou, il faut toujours apprécier l'expérience de l'autre, surtout en matière de droit. L ap travay aktyèlman sou yon rekèt pou nou kapab mete an eta, pou nou kapab fè dosye prizonye politik sa yo plede devan kou dapèl le plus vite possible. Paske pou nou, pa kapab gen obstak. Pa ka gen komisè di gouvènman ki di w p ap vin nan odyans. Pa ka gen okenn komisè di gouvènman k ap kanpe pou di w ap bloke dosye, paske mesye Ariel Henry s'est engagé dans l'accord pour faire évacuer les dossiers des prisonniers politiques. Nou pa kapab gen prizonye politik. Prizonye politik vle di, se de moun yo arete pou opinyon politik yo. Moun yo arete paske li te konn nan manifestasyon. Moun yo arete paske yo di li te gen pwoblèm avèk PHTK, avèk Jovenel Moïse. Ce sont des prisonniers politiques, il faut les libérer. Les dossiers avancent. Et je félicite mes confrères et consoeurs et qui sont là pou efò yo fè nan dosye sa. M felisite Mèt Caleb, hein, Jean Baptiste. M felisite Mèt Leblanc, Mèt Lafortune, Mèt Palvin, tout lòt yo paske les dossiers des prisonniers politiques n'ont pas de maître. Pa gen moun ki mèt dosye prizonye politik yo, paske il n'y a pas d'honoraire à partager dans ces dossiers. Pa gon moun ou pral libere pou yo voye yon kòb ba ou. Tous les avocats, toutes les avocates engagées dans ce combat, yo dwe mete tèt yo au travail pour obtenir le plus vite possible la libération des prisonniers politiques. E mwen espere semèn sa a menm, n ap kòmanse jwenn rezilta. Je le redis encore une fois, la première responsabilité de ce gouvernement, Atansyon, mesye Ariel Henry. Atansyon, doyen. Atansyon, commissaire du gouvernement. La première responsabilité de l'État aujourd'hui est de faire libérer les prisonniers politiques. Nous attendons le gouvernement à l'œuvre, nous attendons les autorités judiciaires à l'œuvre, paske demen, nou pral plede pou de ladan yo, aprè n ap plede entèdiksyon de depa Mecène, e nan jou k ap vini yo, nou pral kou dapèl pou Anel Belizaire, Killick, Baba, Joanel Paul, Philemon, elatriye. Il faut faire avancer ces dossiers.